Kijan nou ye la? M te di nou bonjou deja. Lè m t al nan travay la epi yo di yo fèmen an. M vin nan dezyèm kay la, m poko janm al lakay mwen, m vin nan dezyèm kay mwen. M sot pwomennen. Kounye a m vin nan bòfe a, m chita, m ap manje. M dwe fè yon move san san m pa konnen. M gen yon zye ki yon jan wouj. So m pa konn si se yon move san m fè. San ke m pa konnen. M ap di nou tout Merry Christmas. Ke Bondye beni nou, pwoteje nou, fè nou tout leve e nou wè Christmas la. Mwen menm tou. Men ane sa a m pa santi Christmas la. Ane sa a m pa wè Christmas la. Ane sa a m pa gen sansasyon pou Christmas la. Ou konprann? M pa santi jwaye a. M pa menm wè l nan figi lòt moun. Lontan, 23, 24, depi le 20 desanm, tout kote, ou wè yon bann ti limyè, chante, moun kontan. Kounye a pa gen bagay sa yo. Si moun pa di w se Christmas, yo pa menm konnen se Christmas li ye. Paske ou pa santi l, ou pa santi, ou konprann? Pa gen okenn excitement at all. Mwen menm, se pa pou Christmas la sèlman non, men pou ane a, m ap mande Bondye pou l chanje yon bann bagay lakay mwen. Fimen sigarèt la se youn. M fatige. Plizyè fwa, yon bann moun ka ap di kot mari w, kot sesi. Sa m renmen mari m pa renmen l. Sa vle di, mwen menm avè l we two different people. M konnen l renmen m anpil. M konnen sa. Men nou diferan anpil. Very, very, very different. Nou pa aji menm jan, nou pa panse menm jan. Sa m renmen se pa li l renmen. Ou pafwa menm lè w gen mari w, li te va ba w tout sa w bezwen, fè tout sa l kapab pou ou. Madanm ou tou, ou ka toujou santi ke ou pou kont ou. Ou konprann? And I don't like it. Ane 2020 an, m bezwen anpil chanjman. M fatige ap panse de moun, m fatige ap fè moun plezi, m fatige ap satisfè moun ke tèt mwen. Lè m di sa, m toujou ap eseye mete souri nan figi moun, epi mwen menm, anndan kè m tris. 2020 k ap vini an, te sipoze sèlman ba mwen menm, Queen Esther. Priye Bondye.